Paske, tande byen, lè yon nèg al atake manman w, granmoun k ap kriye. Ay, granmoun pa kriye. Lè w wè manman w ap kriye, sa vle di, yo, li pa fè sans. E manman m rele m l ap kriye. Manman m rele m l ap kriye. Men manman m kriye. Men nèg vini lakay mwen. Nèg vini lakay manman m. Ap mande manman m bay Jimmy, bay sa yo. Yo se zanmi Jimmy Danger. Yo se m pa konnen se kidnape yo t al kidnape manman m. M pa konnen kisa yo t al fè manman m. E sa vle di la, jwèt la rive nan. E jwèt la rive nan lòt faz. E m pap fè blag, e la m trè serye. M pap fè blag, e m kwè m s on nèg nan sou rezo a la ki bay plezi, k ap bay blag, e m kwè manman m pa ladan l. Bon, on nèg ou kidnape manman m, m ka kite l nan men w? M di w nèg sa klè, manman m s on granmoun. Manman m nan prèske pral nan 73 an la. Bon, lè on nèg ou kidnape manman m, sa w pral fè avè l? Poukisa? Paske Jimmy Danger ap bay plezi, paske Jimmy Danger gon show k ap mache, paske Jimmy Danger ap relax. Sa vle di show sa a, m kwè aprè aswè a la m ka pa fè show ankò, m ka kraze show a, e m kwè vi manman m pi enpòtan pase show a. E nou ka kanpe Oyè Show, paske tande byen, lè yon nèg al atake manman w, granmoun k ap kriye. Ay, granmoun pa kriye. Lè w wè manman w ap kriye, sa vle di yo, li pa fè sans. La m pap jwe, m pa konnen kisa yo t al fè, si e dè yo t al dè kidnape manman m, m pa konnen kisa yo t al fè, paske yo di moun nan te nan zòn nan, yo pa konnen. Epi manman m rele m, telefòn m ap kraze, frè m ap joure m, tout moun ap joure m, pou ki rezon nèg yo di m poukisa m antre tèt mwen nan sa m antre a. E m pral di sa la klè. M pral di sa la klè, e fò m te fè pale sa la. E nenpòt bagay ki rive manman m, e m ap toujou moute la m di l. E si nèg yo vle kidnape manman m, kidnape manman m. E m pa pral di se Izo non. Sa e pa Izo, paske kote Izo rete a la, Izo pa pral Peguy-Ville, e m pa gen anyen pèsonèl avèk Izo. Izo s on nèg k ap bay blag, m ap bay Izo blag. M ap bay, m ap trip a Izo. Sa vle di la mesye, bagay yo rive nan lòt faz la nan moman la. Lè yon nèg al lakay manman w, l ap mande, o wi l se zanmi Jimmy Danger, li se dis, li se dat. E èske l ka wè manman Jimmy Danger? Sa vle di la mesye, bagay yo la konplike. Bagay yo pa menm jan ankò, bagay yo pran lòt faz. E mwen, m di nou sa klè, pou mwen, yon nèg atake mwen menm. Si yon nèg vle fè m mal, fè Jimmy Danger mal. Pa atake fanmi m, pa atake manman m. M konnen se manman m ki sansib. Sa vle di mesye, mwen m pa gen pwoblèm, mwen m pa gen pwoblèm mesye. Mwen m pa gen pwoblèm yon nèg ou fè sa w vle. E si e konsa l vin ye kounya, si nou vle jwèt la bosal, mwen m ka fè l bosal tou. Paske sa k ap fèt la la, si m al an Ayiti, m pral an Ayiti. Paske mwen m se yon nèg ki mouri deja. Si se pou m antre an Ayiti, m pral an Ayiti. Paske sa k ap fèt la la, m pa kwè l merite tout bagay sa yo la, paske Jimmy Danger pa merite sa k ap fèt la la. Èske w konprann sa m ap di nou? Sa k ap fèt la la, bagay yo vin dejenere. Lè yon nèg al lakay manman w, l ap mande, o l se zanmi Jimmy Danger, ok, èske kote, èske, kòmsi èske l ka wè manman Jimmy Danger? Mwen m pa gen pwoblèm, mwen m pa gen pwoblèm a nèg isi a. Nou ka wè m pa gen pwoblèm a moun. Nou ka wè m pran Izo, m fè blag a Izo, mwen anmède Izo, Izo anmède m. E kòm m di nou sa klè, tankou dosye Jimmy Danger Izo a, Gracia Delva ka fè sa tou wi. Gracia Delva ka fè sa tou wi. Gracia Delva ka fè sa. Gracia Delva se yon bandi an kachèt li ye. Gracia Delva ka fè sa wi. Gracia Delva se yon bandi an kachèt wi. Misye ka fè sa. Ay nèg sa yo mechan. Nèg sa yo, ay nèg sa yo mechan. Paske sa k ap fèt la a. Ay nèg yo e mwen k ap mennen. Nèg yo rive nan lòt faz. M pa t ap pale de sa non. Men lè m gade fò m di nasyon an sa, fò m di pèp sa sa. Si m pèdi manman m, e gon jan. Paske gon lòt bagay, bagay la ap rive yon lòt jan. Bagay la ap vire yon lòt jan. E si m achte yon tikè la demen maten m antre an Ayiti. Si nèg yo vle vire bagay la la, demen maten la m ap achte yon tikè m al an Ayiti. Pou mwen lè m t ap grandi nan Pòtoprens, Èske m pa ka gon, kòmsi gon AK 47 nan men m tou? Èske m pa ka bandi tou? Èske w konprann sa m ap di nou, mesye? Mesye, pa ba manman m presyon, paske manman m pa annafè avè nou, se mwen ki annafè avè nou. Si nou vle tiye m, n ap tiye Jimmy Danger. M trè klè, m pa gen anyen avè nou. Afè bagay ba manman m presyon, mesye, m pa nan bagay sa. E nou rive twò lwen, nou rive twò lwen. Ap chache kay mwen, e machin ki t al devan lakay mwen an, se, m kwè se yon machin, e se yon machin sèvis de leta. Yeah. Machin ki t al mande pou manman m Pigi vil la, e se yon machin sèvis de leta. Yon machin blan. E nou pa gentan gen plak la, men se yon machin sèvis de leta. Yeah. Se yon machin sèvis de leta. E se yon machin sèvis de leta, e k al Peguy-Ville k ap chache kay Jimmy Danger. Epi lè misye rive, misye rive devan kay mwen, e misye ap mande pou manman Jimmy Danger. Sa vle di la nèg yo ap fè bagay yo la, nèg yo kòmanse ap fè bagay yo santi la. E m pa nan voye moute, m pa nan fè bòz, nou konn tanperaman m. Moun m ap fè a se m fè l m ap fè l la. M pa menm fè bòz, moun m ap fè a m ap fè l m refè l ankò. M pa menm fè bòz la, vin fè bri, nou konn sa deja. E grenn nèg la k dirije rezo a la. Se grenn moun la k dirije rezo a l rele Jimmy Danger. Sa vle di m pa nan fè bòz, m pa nan voye moute. E sa k ap fèt la la mesye, nou vin pwouve m e nou mechan anpil. E nou vin pwouve m nou mechan anpil. E machin ki t al kanpe, e ki t al kanpe nan zòn bò lakay mwen an, se yon machin sèvis de leta. Nèg yo ap chache manman Jimmy Danger, nèg yo ap mande pou manman, pou manman Jimmy Danger. Ok, men kote Oyè Cho mete Jimmy Danger. Pandan manman m ap rele, m ap kriye. E m redi sa ankò la, e cho a m ka kanpe cho a. E nou ka fini a cho a. Depi w wè manman m di m kanpe yon bagay, m ap kanpe l. Depi w wè manman m di m kanpe yon bagay, m ap kanpe l. Se sèl moun depi l pale, m obeyi. Depi w wè manman m di m kanpe cho a, m ap kanpe l. E se grenn cho tou, nou ka pa wè ankò sou rezo a. E m p ap pèdi manman m pou Facebook. Gade derespektan pou wè mesye. Tande, tande sa misye di. Sa yo ka gen bout mwen. Pou tout moun kap tande Oyè Show, Jimmy Danger fè vil nan bouzen, sa bouzen m abitye. Se bouzen m renmen, depi w fanm pa bouzen m pa renmen w. Ou di w fè vil nan bouzen, depi w fanm pa bouzen w pa renmen l. Sa vle di fanm ka vòlò di e bouzen l ye. Depi l pa bouzen w pa renmen l. E pou sa map pran l nan men w lan hein. Pou sa map pran l nan men w lan. Ou ap di oh si madanm, si eske m pale fransè, eske m pale anglè. Sa w bezwen konnen? Ou ap mennen ankèt sou mwen? Si m pale anglè? Ou bezwen konn ki lang m pale? Ahh ok. E madanm mwen k pral konnen ki lang, ki lang li pral, ki lang pou m pale ansanm avè l? E pa w k ap mande si m pale anglè, a si m pale bagay non. E ou k ap vin pale pou madanm mwen, madanm mwen pou pale? E pòt pawòl li ye? Ou pa pòt pawòl li? Hein? Toujou ap di moun oh, si pou m pran madanm ou, èske m fè Afrik, èske m fè Bèljik, èske m fè Japon? Hein? Eben ou menm madan ti lapoud w ap pran, èske ou fè ou fè Matisan? Ou fè Vilaj? Ou fè Gran Ravin? Hein? Èske ou fè sa yo? Mwen pou moun pran, pou moun pran, pou moun pran madanm mwen, madan ti lapli, fò fè Matisan. Fò fè, fò fè Vilaj, fò fè Gran Ravin. M toujou ap di yo èske ou fè Japon, èske ou fè Bèljik, èske ou fè bay. Hein? Bon, m ba w defi. Fè foto 18 chanm kay la. Nèk fè foto kay la m moutre w. Nèk fè foto kay la m moutre w yon bagay. Fè foto kay la. E kontwòl li n poko gen. Nou poko gen kontwòl li. Nou poko gen kontwòl li. On kounya ou gen chanm 11 ki chaje zam. Pandan w konnen m renmen zam. Sa fè 2 chanm ou pèdi. Sa fè 2 chanm ou pèdi. Chanm ki gen kòb la, chanm 16 la, avèk chanm ki chaje zam nan.